ale. Mwen fèmen bagay yo. Apa w konn bagay yo menm, sa k ap fèt menm? E yo jan gade Ana menm. Gen la de timoun k ap konpè Ana. Monchè, jodi a, e fèt pitit mwen, malerezman. Sa w wè pi fò a la, sa e 6 an. Lè m ap gade anlè a m wè se yon ane menm. Wi, li gen, pi piti a gen 1 an. Sa vin fè ke. Ebyen bèl bagay menm. Bèl bagay, bèl bagay k ap fèt la menm. Monchè, anpil dola, anpil lajan. A de lajan la. A tout sa menm, gon lòt bagay ou te di m ankò menm. Gon lòt bagay ou te di m ankò. Kisa l ye? Avan tou, ou te di m gon kamera w ap achte. Gon kamera menm. Bèl kamera. Oh! M poko wè l, m poko wè l gen bèl bagay, ap gen bèl bagay. Oh, e bay kanon men. Oh! Siye? Bon kout kamera e men. Li koute m 700 000 pesos. Ah. 700 000 pesos. Bon kouraj, wi baz, bon kouraj men. Wè li, fanatik yo. Men ni. Wè sa, wè sa Calix ap fè? Men ni. Men ni. Gwo bout kamera, gwo bout kamera, Canon. Mezanmi, fò nou filme videyo nou avèk gwo bout kamera. Nou wè sa k ap fèt la? Sa e Calix k ap fè sa. Yo, w ap byen pase la papa. Bagay konsa yo ye. Bèl bagay k ap fèt la. Bagay konsa yo ye. Papa nou nan di sa la, ban m tou fè yon foto. Ban m tou fè yon foto. Wi. La pou videyo la menm. Yon foto. Yon foto w ap fè menm. Yon foto w ap fè pito. Wi. Yo, l ap bon la. Shit! Calix k ap byen kounye a mesye! Oh! Gwo bout bagay wi menn. Yo, ou wè menm foto a pwòp menn. Menm foto a pwòp. Lè n ap gade menn, wè li, lè n ap gade. Lè n ap gade bagay sa menn, wè li, wè lè m ap gade la, yon ti bout videyo m ap fè. Monchè, jodi a se yon ti fèt anivèsè pitit mwen. Yo, ebyen, yo, se bagay sa. Ok. Se yon ti fèt anivèsè pitit mwen ke m ap fè. E m ap di zanmi m yo k ap tande m la, e sa k gentan sipòte m yo, mwen di yo mèsi, e sa k poko sipòte m yo tou, m ap di yo pwofite fè sa. Men ban m nouvèl lòt patnè a non men. Kiyès, Toby Retro menm? M pa wè misye. Ah, Toby Retro menm, misye al nan sid menm. Bon, li te di l t ap vini la tou. Bon, misye pou gason pla, mesye, sa k ap bwè, mesye? Ah! Gwo djab ansanm avèk Gay le Soleil. Wè sa la, m gentan konnen medam yo, wè chanpay sa la, bon, e medam yo ka pral bwè l. Yo, sa e bagay fanm li ye. Bagay sa, sa ka bwè, sa ka bwè. Ti ven ankò e pou fanm yo. Sa ka bwè. Nou menm nou pral mèt sèl mèt sou la. M ta renmen w bwè sa. Oh, ti bagay kanèl. M pa di w kanèl sa m te vire vèdi, vèdi fanatik yo, vèdi, vèdi, gran bagay. Gran bagay, yo. M renmen sa, yo. Yo, wè sa la, li gen kanèl ladan l. Li gen, kè yo di kafe bay Ayiti yo, kafe, yeah, li gen kafe. Si nou panse menm Ayiti, gade pou nou wè. Nan fèt Kalix wi, bèl bagay. Ou fè kò nou fè bagay. Monchè, pa koute m anpil tan baz. Ou konnen Chili papa, lè w ap fè jan de bagay sa yo men. Yo bon m di w, ou depanse monchè, ou depanse, gen bagay. Depanse. E non, e pa sèlman sa. E pa sèlman sa non. Bon, bèl men, bèl. Gen anpil lòt bagay k ap prepare dèyè a, paske nou gen anpil lòt moun k ap vini, men malgre. Nou p ap ka montre moun yo sa k ap prepare dèyè yo non. Yon lòt fwa ankò n ap montre moun yo sa k ap prepare dèyè. Monchè, tèt chaje, tèt chaje. Gen bagay, gen bagay, pral gen bagay. Bon, pandan w ap di sa la, si w menm vle bon sèlvès la kounya la, m ka al pran l. Bon, m sèlvès monchè, m ouvè kò mwen. M pa ka kay Kalis, Kalis ap fè yon bagay serye konsa, m pa ka ouvè kò mwen. E, bon m kay Kalis. Toby Bebeto, one love. E sa ki glase a m pran ba ou wi. Degaje w. Mete l non baz pou bèl. Bon, konnen mwen menm m pa. M son nèg, bon, pou byen di w, m son nèg ki konvèti, mwen m pa bwè men m konnen gen kèk zanmi m, yo oblije. Sèvès sa menm li desann yon chalè sou mwen la. Ou konprann? Men antoulèka, se, m te vle fè kèlke zanmi m k ap sipòte m plezi sou chanèl la, jis pou yo pwouve sa ke m ap fè. Se pa sèlman ap plede pale tout jounen. M oblije fè yo wè kèk ti mouvman ke pou pitit mwen m ap fè. Sèlman, e pa sèlman epi ap pran plezi pou tèt mwen. Dèfwa depi fèt pitit mwen rive tou. Fòk nou ka fete pou pitit nou. Vwala, pou m fè pitit mwen plezi. Fò m fè pitit mwen plezi. Epi pou m fè pou m chonje chak lè dat la rive. Ou bay pitit ou love man. Yo. Ou gen yon timoun 1 an, ou gen yon 6 an, ou bay yon bèl love. Vwala. Ou konprann sa m di w la. Monchè gen anpil bagay. M di nou abòne chanèl la. Yon sèl bagay m ap di nou fanatik Calix yo. Abòne chanèl la, pataje. Pa bliye fè. Bon, e m ap di tout zanmi m yo, e. Sa ki abòne a chanèl la, mwen di yo mèsi. E sa ki poko abòne pwofite fè l. E m ap di yo anpil mèsi bokou. E pou sipò yo, e pou atansyon yo tou. E sa k poko fè l, pwofite fè l. Se jis pou yo kapab ban m sipò. Se la yo ka ede m. Tout gwo atis yo nou wè ki rive lwen yo. Se nan 1, 2, 3 yo sòti jiskaske yo rive nan 100, yo rive nan 200 mil. Menm lè mwen m poko rive nan tarif la, men m espere sa, pa rapò a sipò fanatik mwen yo. Alò mwen di yo mèsi e m konnen m konte sou yo. M panse tout bagay sa yo ap reyalize kanmenm. So felisitasyon e a a PDG ki vin ban m sipò l la, se yon gwo felisitasyon. E m gen kèlke zanmi m k ap vin la ankò. Se yon bon bagay. Alò m di yo mèsi anpil. Ebyen, ok zanmi. One love, Kali. Ok. Dakò.